Ou t ap chèche plezi? Enben, men plezi! Branche sou Plezi 509, chak mèkredi e vandredi de 6 è PM a 8 è 30 PM. Emisyon sa ki pi cho sou kadran nan Florid la. Plezi Konpa avèk DJ Lou e DJ Tidou. Nou gon meni kote tout dènye mizik yo kache. Enfòmasyon de premyè men sou Konpa Dirèk. Ou vle pale nan cho sa? Kontakte nou nan 954 918 81 50. Tidou sa w tande a, li fè w danse danse tankou sa m ap danse la. Gade m non, ou pa anvi aprann? Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa le mond antye, en. Byenvni, byenvni nan kay la. Ou sou radyo pa w la, Radyo Plezi 509. Aujourd'hui, c'est le vendredi, vendredi 12 janvier 2018, hein. Anvan n kòmanse, m ap di bonswa rapidman avèk DJ Tidou, paske gon bagay trè espesyal ki pral fèt Tidou. Fò m di bonswa avè w dabò pou n ka ouvè show lan. Konsa n ka pase a dòt choz. Tout moun nèt, DJ Lou. Bonswa, n ap eseye fè yon chet show jodi a. Ok. N ap eseye fè yon chet show. N ap di mèsi, bonswa avèk Ayiti, bonswa Paris, bonswa Kanada, Gwadloup. Radio Nova nan Cap Haïtien 97.3 ki rejwenn nou apèn la, Ayiti. Radio Favona James nan lakou Kanada, byenveni. Radio Easy Konpa nan lakou Boston, anvayi m. Epi nou gen Radio Success FM nan New York City. Nou gen yon pakèt radyo DJ Lou ki branche nou. Sa apre emisyon fini, n ap konnen gen anpil radyo ki te rejwenn nou. Sa fè nou anpil plezi. Tout moun ki toujou tande radyo sa, siman sou Facebook oubyen sou TuneIn, nenpòt kote, nenpòt sa w fè a. Mèsi anpil. Jodi a se 12 janvye, se jou Ayisyen ta sipoze reflechi, menm lè yo di nou chet. E n panse ke nou menm, antanke Ayisyen, nou sipoze gade tèt nou nan miwa. Èske sa yo di nou ye a, èske se sa nou ye vre? Ok. Anvan n kòmanse, Tidou, n ap fè bagay la doutre jan. Nou p ap pale anpil. Nou p ap pale anpil jodi a. N ap pran yon moman silans kanmenm. N ap pran kèlke segonn silans. N ap di moman silans sa, se pral pou tout moun ki te pèdi fanmi, zanmi ann Ayiti, nan tranbleman de tè ki te pase nan 12 janvye. Yon moman silans, n ap retounen. Se fè nou tonbe, anpil zanmi n kale, zantray nou krache. Anpil zanmi nou ale, zantray nou rache. E nèg Ayiti, nèg yo ki te fè mizik sa, DJ Lo, nèg yo te pwomèt yon albòm pou sipòte e dezastè sa. E di, yon albòm ki t ap soti epi e lajan ta pral jwenn timoun oubyen tout sa k ap fèt nan peyi a. Jiska mentnan, 8 an de sela, poko janm gen anyen k fèt. Ann ba l 10 an. Fò n di ke gen mizik, mizik yo la. Mizik yo la, se volonte a k pa la, paske mizik yo gentan la. Jodi a 12 janvye, sa fè 8 an, 8 an depi nou lè Ayisyen nou viktim de yon gwo katastwòf ki frape peyi n, e yon moman ke nou lè Ayisyen nou p ap janm ka bliye, pa vre? Kèlkeswa jan l ye, nou p ap janm ka bliye l. N ap di bonswa a Ketou ki apèn rejwenn. Byenveni Ketou, afè pa m. N ap di bonswa avèk Bloom, Bloom Award, Jasmine Val, Carline Louis. N ap di bonswa avèk tout moun ki ap koute n, si w ap koute n, si w ap koute andwa kote w ye a, fè siy epi n ap salye w tou. Share pou nou tou silvouplè, se Ayisyen ye, sipòte Ayisyen parèy ou. A la vèy de 12 janvye. DJ Lou, ban m poze w yon, ann fè yon bagay espesyal jodi a. 12 janvye nan lè sa, ki kote w te ye? Ou pa sonje? Non, non, non. 12 janvye nan lè sa, m te lekòl. Ou te lekòl. Nan lè evènman pase. Nan lè evènman te pase, ou te lekòl? M te lekòl lè sa. 12 janvye, mwen te lakay mwen lè l pase. On sèl bagay m konnen lè m pran nouvèl de zòn ki vrèman defavorab, ki frape fò. Sèl sa m konnen m te fè, m te kriye. M t ap kriye, m ap eseye rejwenn. M gen moun pa, m gen sè m ki nan zòn nan, m gen matant mwen ke m pèdi, ke Bondye beni l, beni sol li. M gen matant mwen ke m te pèdi nan 12 janvye, kouzin pa m ke m pèdi nan 12 janvye. M gen frè, m gen kouzen, m gen tonton ki te nan zòn kote ki te vrèman defavorab, bon, tankou ann pale nan zòn Kafou Fèy, zòn sa yo, oke. Wè, vèy 12 janvye, e aprè gwo katastwòf sa nou vin sibi. Sa vle di, ou te lekòl, ou pa pran nouvèl la pandan w lekòl, pa vre? Non, m pran nouvèl la pase. Pandan w nan klas menm, paske w toujou ap tcheke, li te nan social media, bagay konsa. M toujou fè, m toujou, non, m te jwenn yon mesaj. M te jwenn yon mesaj de yon moun isi. Epi, men manman m rejwenn Ayiti, m pa ka rejwenn Ayiti. Epi m di, ou konn sa k pase? Lè m vin pa ka rejwenn, m poko jwenn nouvèl ke kominikasyon pa antre non. M vin pa ka rejwenn, m di, waw, sanble y ale. Sanble y ale. Se sèl sa m te di nan, bon, ou konn sa m di w la. E sa vin rive ke, ann pa pase de 12 janvye dirèkteman, ann pase de sa ki pi fre an. A la vèy de 12 janvye, aprè n fin sibi de 12 janvye, yon gwo katastwòf konsa k frape n, ke n pèdi de, m pa pral di de nonbè pase, m pa pral bay nimewo pase, nou pa gen nimewo a. Jiska prezan pèsonn pa ka konn nimewo a. Nou pa gen nimewo. Jiska prezan pèsonn pa konn nimewo a. Nou pèdi dè milye konfrè, kouzin, fanmi, sè, ke anpil moun pèdi pwòch pa yo, sa k te renmen, loves and close family, right? E pou n vin jwenn gwo derespektan sa a, a la vèy de 12 janvye. Nan men kiyès? An ki palan ke, lè m pale de gwo derespektan, an palan de deklarasyon an prezidan an premye peyi de lemonn. On dirè an pale de DJ Lou, ban m pran poz pandan w di sa. Pandan w di deklarasyon peyi premye de lemonn nan, èske w panse lè yon deklarasyon fèt konsa ki vrèman touchan etanke Ayisyen, m konnen, m te ka di w li epi l pa menm jan, konprann? So, etanke yon Ayisyen, so si nou gon lidè, èske w panse nèg yo sa yo pa ta sipoze speak out? Èske w panse si yo speak out sa pral koz yon pwoblèm pou peyi a? Daprè sa m enfòme, gouvènman Ayiti voye yon lèt, voye yon nòt de près dabò. M kwè CNN, m poko li l, m kwè CNN, daprè enfòmasyon ke m resevwa. Mwen tou senpleman jwenn nòt pa E pa Lamothe. Lamothe la. M si e sèten ke, m pral fè rechèch pou w di nou. Gade pou wè si w ka jwenn M kwè gouvènman lè Ayisyen fè yon nòt de près ke poko, m pa, m poko wè l. Sa k rive, fò w ka konprann ke kwakeseswa nou menm lè Ayisyen, kwakeseswa gouvènman pa n, etanke yon peyi kòm grann pwisans, ou pa t ka, ou pa dwe. Si w vrèman konn konstitisyon peyi sa, w ap wè, lè m di w lwa konstitisyon, w ap wè ke faz sa pa plas li menm. Ditou, ditou, ditou. Ditou. Si di w nan blag konsa, mwen ka di w, ah, Ayiti se yon peyi, eskize, Ayiti se yon peyi kaka, eskize oditris, oditè k ap swiv show a. Non, m pa, ou konn sa k fè m p ap eskize moun lè m di shit oubyen kaka, 'cause they come from the man. The, ok. Pase li come from the president though. So, pase kounye a, m pa ka mute li pou pitit mwen pa tande l, DJ Lou. Se prezidan k di l. Menm si m ta mute li, gon kote timoun mwen ap tande l kanmenm. Pase jan entènèt la ye la, menm si w ta try pou fè timoun ou pa tande l, y ap tande l kanmenm. So, kounye a, kesyon m ap poze, an nou di konsa ke yon bagay konsa repete, pa vre? Èske nou menm nou gade tèt nou nan miwa pou nou di men kisa nou ye? Paske, DJ Lou, lè m ap byen gade, lè m poste l sou Plezi Favonay, mwen poste sa k ap di an, lè w ap gade kòment moun yo k ap mete kòment yo, sa vin fè w kòmsi panse yon lòt jan. Nan sans m di w panse yon lòt jan, ou pa ka blame Donald Trump pou sa l di a. Paske sa w wè Donald Trump di a is real. Paske se sa yon pakèt blan ta anvi di, Donald Trump di l pou yo. Oh non, non, te m di w, se sa k rele, se sa k rele an langaj anglè k rele white supremacy. Ok then. So se sa k fè m pa tèlman, paske moun k ap kòment, ou konn sa moun yo ap fè DJ Lou. Moun yo ap poste the bad side of Haiti. Y ap chache vye foto Ayiti, y ap chache kote timoun ap manje gagòt nan fatra, se sèl sa y ap chache de Ayiti. Se pa sa nou ye, nèg yo pa al chache bèl look de Ayiti a, yo chache move look de Ayiti a. Men nou pa sa. Sa vle di, se sa yo ta anvi di, men prezidan an di l, sa fè yo kontan anpil. Ou wè sa m ap di w la? But at the end of the day, yo konnen sa Ayiti reprezante a. Yo konnen sa nou fè, yo konnen ki èd nou ba yo. Ou wè sa m ap di w la non? Mwen menm, gen yon bagay ke yon zanmi m di m, next door, m kwè ou konnen l. E pandan y ap pale de sa, y ap fè yon deba sou Baal sa k di an. Nèg yo di sèl sa ke yo ka di etanke moun ki pa ayisyen yo menm, pa gon moun ki k ap aksepte sa Donald Trump di a. No way. But li di li against Ayisyen nan yon sans paske li di se yo menm menm ki konn ap sipòte Martelly k ap di betiz. M pa konn si w konprann sa m di w la. Paske moun nan pa ayisyen non brother. Nèg sa yo brezilyen yo ye, yo konnen de Martelly. Nèg yo di they understand a lot of stuff that Michel Martelly been saying. Se yon pakèt bagay ki pi mal ke sa Donald Trump di an. Li di l ka konprann ke sa sensitive, but sa k fè yo konn ap aplodi l lè Martelly ap di mo, paske yo gen zanmi yo ki ayisyen. So èske n ap sipòte moun pa nou ap joure nou lè se yon moun deyò ki di nou li epi l frape nou? Ki diferans ki fè? Bon, eskize m, mwen koupe, daprè, kòm m te pale w de nòt de près gouvènman, daprè sa m li de Chicago, Tribune. Washington Post. Yo fè konnen ke prezidan Jovenel Moïse li voye yon lèt de près ki vrèman fòtman rele prezidan Etazini an kòm rasis. Ok, rasis, desepsyon contre nous les Haïtiens. Ok, m pa genyen nòt la. Nou pa bezwen li nòt la, menm si m te gen nou pa t ap li l, men si l fè l se yon bèl jès li ye, paske gen anpil fwa nèg yo panse si yo pale, gen anpil Ayisyen k panse si yo poste yon bagay sou social media l ka yon pwoblèm pou yo, si yo te gen papye a nan men yo pral etire l, si yo te gen tps yo pral depòte yo, m pa kwè sa, paske si yon moun konnen lwa Etazini, m pa kwè l t ap panse l konsa. Ou ka pale, ou ka di sa w vle. Ou wè sa m ap di w la, non, m konprann nan ki sans m di w ka di sa w vle a. Paske se yon bagay ki di ki pa fè w plezi, w ap degaje. Paske si w ap gade jan nèg yo ap pale nan nouvèl la, gen anpil nèg ki pa ayisyen, sa frape yo pa se yon nèg ki ayisyen. Oh non, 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 e se pa nouvèl sèlman. Ti Do, sensèman, m se yon moun ki toujou tande The Morning Show lè m ap kondi m pral travay. Maten an m pa konn si anpil jèn ki ap swiv emisyon an konn yon show ki rele The Breakfast Club. The Breakfast Club. Ki fè sou, I follow them on Instagram. Ki fè sou 105.1, 105.3 or I think it's 105.1. 103.5, one of them, sou Florid. E pou lòt moun yo, li sou anpil, ou ka chèche konn ki kote Breakfast Club lan fè. Se yon show ki Sa depan de nan state ou ye. Yes, se yon show ki òganize, ki prezante pa Charlemagne the God and DJ Envy, ki from NYC, Charlemagne the God soti North Carolina, avèk Angela Yee ki se dorijin Asian, m kwè, avèk nwa, ok? So, m ap tande kòmantè misye tankou moun ki pa ayisyen. Paske misye gon yon ribrik kote li bay yon bagay ki rele Donkey of the Day. Si w fè yon bagay ki vrèman stupid, ki vrèman raz, ki enbesil, li ba w yon pri ki se rele Donkey. Se pa yon bon pri, se yon movèz pri kanmenm. Bienvenue, Stephanie Fat. Lè misye ap pale de reyaksyon, jan l konsevwa reyaksyon Donald Trump lan de dosye sa, sa vrèman enpè pou yon moun ki pa ayisyen, men. Yon moun ki vrèman pa ayisyen, e nou les Haïtiens, zye nou nan bouda nou. Nou chita sou zòrèy nou an menm tan. Se kilè vrèman vre? Pa bliye ke lè misye t ap mennen kanpay, li vin la Little Haiti, right? Li vin Little Haiti, tout moun ap di, oh yeah, oh, Clinton family vòlè lajan, vòlè sesi la. Ti Dou, kòman w fè vòlè yon moun ki pa genyen? Kòman w fè, Ti Dou, ou pa gen lajan, m pran lajan w. Kote m jwenn lajan sa m pran, Ti Dou? Bienvenue Tichou the best. M konprann sa, y ap di konsa, oh Donald Trump this, Donald Trump that, Donald Trump this, Donald Trump that. Lè n ap gade an reyalite vrèman vre, se pa sa Donald Trump ye an, se sa nou ye, paske se sa nou asepte. Pa bliye, repibliken pa janm pou an klas, Middle class. Middle class. Middle class, ou di middle class. M pa pale klas mizerab lan. Mizerab. Klas defavore an. Repibliken pa janm pa pou li. Li pa janm pou li. Gen kèk, paske fò m di w ke gon Ayisyèn ki de repibliken. Oh non, non, non. M ap di w sa sensèman. Si w ap pwojte Ayisyèn ki repibliken an, Ayisyen sa pa janm di l Ayisyen, pa ok? Lè manzè ap mennen kanpay, yo te mande kot paran l soti, li di paran m soti from one in the Caribbean. One on the island, ok? She never say Haiti. Li di, m ap, li di And she never speak out to them. She speak out. Today? Yeah. She did? She did. She say it was a disgrace to my nation. Se yon derespektan sa te ye pou nasyon pa m. Li di sa. On dirait ke yon moun ki pa aksepte, se kòm premye fi nwa ki Congresswoman nan White House lan. Premye fi nwa. E ou son, ou gen yon privilèj, ou son Ayisyen. E ou soti nan yon eta ki pa menm gen nwa. Majorite moun lanba se moun blan, se Mormon yo ye. Ki soti Utah. E DJ Lou, e yonn nan bagay nou sipoze recap pou moun yo. E sa k fè e sa Donald Trump di a li parèt racist, se paske misye welcome people from Norway. Naturellement. So, e si moun konnen Norvèj, se peyi ki chaje white people. So, li di li rather have those people than Haitian and African people. So, ki jan w te ka di ke yon moun rasis ankò? Nou pa fè politik, se konpa n fè. Men, m pa kwè ke si w Ayisyen pou sa pa ta touche w, pou yo di w come from a shit country. That's what they said. Bon, Ti Dou, pa bliye jodi a n di n ap fè yon show konplètman diferan. Non, DJ nou tande, yonn nan bagay ke m vle di w ke we might come from a shit country though. Koz gouvènman ka fè n parèt lèd. Ou wè sa m ap di w la, paske rezon k fè m vle di w sa, etanke yon Ayisyen, Ayisyen parèy mwen, gouvènman ka fè n parèt lèd nan ki sans m ap di w sa, ou k al lekòl Ayiti, ou fini, ou gon yon metye nan men w, li pa vo anyen. Ou anba, ou desann Ayiti, yon dyaspora desann Ayiti, se nan kè soto w ye pou yo pa kidnape w, pou yo pa tiye w. Pa vre? Ayisyen antre Ayisyen, se sa k fè m di dèfwa fò n gade tèt nou nan miwa. E se pa sa k fè y ap di nou look like a shit. Paske nèg yo pa ban nou valè piti. Ayiti ka yon bèl peyi. Ayiti, nou gen pi bon plaj ki egziste a, DJ Lo. Non, Nou gen yon pakèt bagay ki ka fè kòb. Tido, ann pa pale de plaj, pa bliye nou se premye pèp nwa. Non, nou jis kòmsi pa wè, kòmsi antre Ayisyen avè Ayisyen m ka di peyi m look like a shit, paske gouvènman pa fè anyen, nèg yo pa clean, yo pa fè yon mèd, ou desann Ayiti se sou fatra w ap mache. M ka konprann sa, men sa pa vle di m look like a shit, paske gen kote m ap prale nan Miami se fatra. Men se sa, yon pakèt kote m ale Etazini se fatra. M pa konn si w fè. M pa kwè se sa k fè m look like a shit. Non, non, sa k rive ke, si tèlman sa vrèman frase m dans ce sens, m oblije li tout. Jodi a, depi yèswa, yèswa m al dòmi a 4 è, m bezwen wè reyaksyon tout le monde entier en faveur de sa misye di an, pou m gade nan ki peyi nou ye vrèman vre. Wi, Will.i.am di yon bagay ki totalman vrè, man. Li di lè w ap gade Ozetazini, imajine w rele peyi sa yo shit country. Shit country, right? Well, actually, ki jan l te di la? Shit hole. Shit hole. Ok, shit hole. Èske w ka, èske ki tradiksyon w ta ba shit hole an tradiksyon? Tou kaka. Tou kaka. Se sa m te di. M gon kouzen m ki sot Ayiti ki gen viza, m ap eksplike l sa. M di like, you know, nan bon kreyòl la se sa l vle di. Tou kaka. Pa di l, pa mute li, pa di l yon lòt jan. Jan l soti a konsa pou n di l. Ou wè sa m ap di w la, se sa l ye. Se sa yo di nou. Will.i.am di konsa, lè w gade peyi sa yo misye ap di ki vrèman fatra a, la Ozetazini, gen anpil kominote, yon konpri kominote Ozetazini ki pi mal ke fatra. Epi, DJ Lo, yonn nan bagay ke m ka di w tou, m pa konn si n konnen sa, si w Ayisyen, m ka di l, M pa konn si nou, daprè kòmsi ti jan m analize peyi a, yon pakèt moun ki hate imigran, ou ka wè sa, imigran yo fè anpil efò piti. W ap parèt nan lopital, ou parèt lekòl, pifò moun ou jwenn nan milye sa yo, k ap fè efò DJ Lo, y ap fè nenpòt travay la menm. Yo prale lekòl, kòmsi fè de twa djòb, y ap fè jan l ye a pou yo viv. Tout kote ou parèt, bon, Donald Trump gen yon pakèt biznis isi an, sa k nan yo? Ayisyen Spanish. Yo pa gen anpil Ameriken nan yo. Ou ka jwenn Ameriken bòs. Apre sa, tout moun k ap fè djòb la, sa nou di ke tout moun, tout shit hole country sa yo ta leve kanpe. Paske fò m di w ke gen e dam ki te, gen yon moun Panama ki te, m pa sonje ki moun egzakteman, m pa vle ba l yon news ke m pa, bon m konnen gen yon moun ki resign today. Ki t ap travay nan gouvènman Trump lan. From the White House? Yeah. Non, li pa t nan White House la, li te nan yon pati. Oh my God. M ap check enfòmasyon avan nou fini epi m ap verifye l pou ou. But gon moun kòmsi li d'origine Panama ki resign today. Paske li just pa make sense. Si ou ta di ke tout moun ki from shit hole country sa yo kanpe jodi a di yo p ap travay. Yo p ap fè anyen. Yo fè grèv. But jan peyi a konstwi a, ou pa ka fè l, paske tout moun depan de paycheck pou y ap peye bill. Men si l pa t konsa, nou tout te ka kanpe di nou p ap fè anyen jodi a, paske nou come from a shit hole country. Ou wè sa m ap di w la? At the end of the day, m panse sa k di an, li yon egzanp pou, sitou nou pale pou Ayiti sèlman, nou pa konnen de lòt peyi, men m panse li bon pou gouvènman peyi nou wè bagay yon lòt jan. Paske nèg yo lè yo vini, se bèl pawòl, pa fè anyen pou peyi a menm. Nèg yo pa fè anyen pou peyi a, DJ Lou. Ann klè avè sa. Sitou sa, se yon bagay ki vrèman enteresan paske nou menm les Haïtiens, nou viktim de tout koz. Ok? Paske mwen de yon mwa de sla, misye te di konsa, nou gen sida. Nou tout gen sida. Men fò m di w ke sa w wè misye di a, gon travay mwen te ladan, sa ka gen 1 an de sela. Gon zanmi m ki te di m sa donk. Li te mande m èske se vre tout Ayisyen gen sida. Ok, ann pale, ann pale se ki le news sa yo. Li, mwen mande l kote l jwenn enfòmasyon sa, li di on dokimantè manman l t ap li, manman l di ke tout Ayisyen gen sida. M di, well, I don't know. M di, cause pi moun ki, ke m konnen ke tout fanmi mwen, zanmi mwen, yonn nan yo pa gen sida. So, lè yo di tout moun, tout Ayisyen gen sida, it's wrong. So, sa w wè lè Donald Trump di yon bagay, se sèl sa mwen renmen avè misye, Lou, m di w sa. Misye real. Anpil bagay ke misye di, se yon pakèt bagay nèg yo t anvi di, li menm li di l pou yo. Paske l konnen gon pakèt moun k ap sipòte l. Yon pakèt. Paske si moun yo vle wè sa m di a, vizite paj Plezi Favonay la, n ap wè videyo m poste a, n ap wè kòment moun yo ap mete, n ap wè sa moun yo ap pale de Ayiti. Se yon pakèt moun ki rayi peyi nou for nothing. E fò m di w ke, fò m di w ke DJ Lou, Ayiti ede Lèzetazini. Nou ede Lèzetazini nan Havana, right? Georgia? Louisiana, so, Saint Louis, nou ede Lèzetazini pou Lèzetazini jis sa l ye a. Jodi a gon picture ki. Non, non, non. Ann pa pale de ede Etazini sèlman. Nou ede yon pakèt peyi. Ann pa pale de ede nan, si n ap pale de sa, n ale twò lwen, n ale twò ba. Ann pale de sistèm k ap avanse Etazini. Imajine si w ap gade yon bagay trè resan, machin ki rele Chrysler 300, kiyès ki, kiyès ki design li, se yon Ayisyen. Nou menm imigran lè n vin nan peyi moun yo, nou pa vin veye menm jan, nou pa, jan misye panse n sou wèlfè, nou pa sou wèlfè, paske imigran se yon moun ki ap fè menm de twa djòb, paske l gen fanmi, li gen tout moun lòt bò an Ayiti pou l pran swen. Lè sa l oblije travay, li peye taks menm jan avèk yon regilye sitizen, sitwayen peyi an. Men kòman w pral bòykote yon sòt de nasyon konsa ki vin regle yon bagay pozitif? Ki pa vin fè yon bagay menm jan avèk lòt y ap fè dabò. Pase lè w gade an reyalite, pase Ayisyen vin yon, vin twouve tèt, vin twouve tèt li nan yon sitiyasyon kote yo vin pa ban n valè. Sa fè yo pa ban n valè? Pase nou menm nou pa, nou pa yon vrèman pèp ki vle kolabore avèk pozitivite. Nou pa chèche sa k nan avantaj nou, nou chèche sa ki bon pou nou pou le moman. Men èske li nan avantaj ou? Li ka bon pou ou pou le moman, but li pa nan avantaj ou, lè w gade an reyalite. Sa vle di pou w gade byen, Donald Trump vin la lò Haiti, l ap mennen kanpay. Li di w konsa, oh, oh, vote pou mwen e I be your, I'm gonna be your real MVP. Sa vle di se konsa MVP w lan ye an? Konsa MVP w lan ye Tidou? On moun k ap denigre w nan piblik, k ap fè, k ap fè. Fò m di w DJ Lou, m gon biz, m gon patnè m te konn fè biznis avè l e ke m pèdi paske m te against Donald Trump. Misye jis pa pale avè m ankò paske m jis pa t dakò avè l k ap di ke li renmen Donald Trump, Donald Trump pral fè pou Ayiti, jan de bagay konsa, misye jis pa fè biznis avè m ankò. Sa vle di gen anpil Ayisyen, sa vle di si Donald Trump, fò w konnen Donald Trump te gen Florida, DJ Lo. Sa k fè Florida? Spanish epi Ayisyen. Caribbean people. Yeah, so sa k fè Florida se Caribbean people. So Donald Trump te gen l big time sou Hillary Clinton. Sèl sa ou gen ap di w ke Hillary Clinton manje lajan Ayiti. That's it. Se sèl sa ou konnen, men. Sèl sa ou konnen, se sèl sa y ap di. Men, te m di w yon bagay. Fò w, e pa Hillary, paske Ayisyen gen yon mòd lè y ap vote, yo panse isi menm jan peyi lakay yo. Lè yo vote, yo vote yon imen. Isi lè w vote yon moun, ou pa vote yon moun. Eksepte Donald Trump. Ou vote yon sistèm, pa vre? Si w panse Hillary ta pral retire TPS la nan men lè Ayisyen, kiyès ki te mete l ankò? Pati pa l, pa vre? Yeah. Ou panse l ta pral retire DACA nan men on dal timoun ki. Dream, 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 whatever. The Dreamers. The Dreamers. On dal moun ki pa menm konn ki koulè peyi kote yo soti. Ou panse Hillary ta pral di konsa, you guys from a tou kaka? Come on now. Let's be real about it. M pa konn si l ta pral fè pi mal, m pa konn si l pa, I don't know. M pa pral di l, but m konnen lè l pa t ap di l. Tem, Tidou, Tidou anm yo, Hillary vòlè lajan les Haïtiens. Si Ayisyen pa di Bon, Ayisyen ap vòlè lajan Ayisyen. Si, si, e pa Hillary non, fanmi Clinton nan. Si Ayisyen pa di fanmi Clinton vòlè lajan, kòman lemonn t ap fè konnen? Sa Donald Trump di an la, se pa Ayisyen ki oblije di l pou lemonn konnen. Pase li di l nan kisa l di l, nan yon meeting ki te genyen, kote yo t ap vini avèk de plan pou lè imigran, yon plan ki ka an favorab, ki ka travay pou yo. People from Norway, man. Norway. I'm serious. Norway. DJ Lou. Monchè, youn nan bagay e gen anpil moun k ap di, gen anpil Ayisyen, man, e m pa konn si w konn, e gen anpil moun k ap di w ke yo pa ka travay yon kote gen Ayisyen parèy yo. Sa fè sa. Ayisyen don't stick together, DJ Lou. That's the problem. That's a problem. That's a problem. So, moun yo parèt ke yo moutre y ap, they show the Haitian pride like today. Yo pa show, like, yo nan travay antre yo menm, l ap try pou lòt la get fired and stuff like that. Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy yo, man. I don't know why, man. Ayisyen, because Haitian don't stick together. I have no idea. So, sa vle di se sa k fè defwa, sa k di an, gon pati ke ou oblije di, well, nou pa renmen tèt nou, sa k fè lè yon moun di l, li fwase nou? Men Tidou, fò w ka konprann, sa fè yon moun di l fwase w, pa sèl dwe fwase w. M konprann DJ Lou, men fò w gade tèt ou nan miwa tou. Sa k fè n pa sipòte len avè lòt? Tande, tande, te m ba w yon egzanp klè. Ou wè nou menm lè Ayisyen, m ap pran yon egzanp kontre popilasyon nwa ameriken an, oke? Tidou, m se yon Ameriken, ou se yon Ameriken, pa vre? M ka pase m di, yo, yo, what's up my nigga? W ap di, yo, what it do, boy? You know, w ap reponn mwen back, pa vre? Si yon blan vin di konsa, li wè Tidou, li di, what's up my nigga? Guess what you wanna do? Ou ta bat misye. Paske rasyal li ye. Se sa m di w la. Non, DJ, non, DJ Lou. DJ Lou, tande byen sa m ap di w la. Mwen nan biznis isi an depi 2009, pa vre? M gen own business mwen. We have a business since 2009. Haitian don't support Haitian, period. Non, men se sa konnen. Paske konsa. DJ Lou, èske w wè nan biznis sa kiyès ki vin sipòte nou? Spanish people, American people. That's it. Epi mwen jwenn Ayisyen nan biznis pa m, lè y al nan lòt biznis yo gen pwoblèm, yo jwenn yon papye ke yo pa konprann, se lè sa yo vin kote m. Mwen toujou sèvi yo. M sèvi avè yo. Ayisyen pa sipòte Ayisyen. Ayisyen pral yon kote, yo pa konprann sa y ap di yo a. Yo pran gagòt la nan men lòt nasyon an. Lè yo gen pwoblèm. Se koutim sa, ou pa konnen an Ayiti depi w pale anglè yo di w se blan w ye? Paske ban m di w ke m pa pral mete biznis. M gen yon kliyan ki vin kote m yè, ki gen yon pwoblèm, ki te ale kote yon blan, pa vre? Pou fè yon bagay pou li pou 1800 dola. Pa vre? Li ale kote moun nan, moun nan ba l yon sèvis ki vrèman pa sa. Men m pa pral di l se pa sa l ye. So, lè papye a vini, epi papye a vini, epi m ap gade bagay yo, m ap try, m ap ede w kanmenm ke etanke yon Ayisyen m ka konprann sa. Paske ou pa t konprann sa moun ap di w la, ou fenk vini isi, ou pa konprann anglè, m ka konprann sa, men se jis pou m demontre ke Ayisyen pa sipòte Ayisyen, brother. Y ap konprann, yo ap sipòte yon moun ke yo pa konprann sa l ap di an. Yo fè l. Epi lè gen pwoblèm lan kounye a tèt yo nan cho, yo pral chache yon Ayisyen ki pale anglè, ki ka eksplike yo bagay la pou ede yo. Men lè yo bezwen bon èd la, yo di, si se pou ou menm pou yo ta va ap ede pou yo ba w 20 dola, brother, yo p ap ba w li. Paske ou gen biznis Ayisyen la, fanmi ou menm p ap ede w non, brother. Ayisyen jis don't stick together, period. Spanish people support Spanish people. Ou ka wè sa, ou pran yon barbershop ki next door pou biznis nou an, ou pa wè kòman nèg yo full every day, kiyès ou wè k ap walk in there? Spanish people. 'Cause they support, they stick together, man. Haitian don't support each other, period. M pa konn kilè n ap chanje se yon mantalite, kòmsi nou jis montre ke lè ou wè 18 me rive, se lè sa n ap montre nou Ayisyen. Lè gon bagay ki rive, ki fwase Ayisyen, se lè sa n ap montre nou Ayisyen. Men, deep down inside, you guys know it. Nou pa vrèman stick together. Nou pa fyè de nou. Nou pa, m pa konnen kilè sa ap chanje. Never. Paske, egzanp nou ka wè l, paske se sèl Ayisyen dèfwa ki ka parèt yon kote, yo imilye w. Yo imilye w big time, man. Yo santi ke. Se tou, te m di w, ou kwè janm parèt yon kote yon Ayisyen ap fè yon move reyaksyon, epi li pa wont e pou wont? An serye, an. Of course, si m yon Ayisyen, man, m santi yon Ayisyen ap fè yon bagay, m kapab pale kreyòl, moun ka pa wè m Ayisyen. Nan espri pa w, sa k fè w wont? Of course! Sa k fè w wont nan espri pa w? Paske se Ayisyen m ye. Aktyèlman. Se Ayisyen m ye, m santi sa touche m. Enben, aktyèlman, paske lè y ap jije l, yo p ap jije l tankou, yo p ap jije l tankou yon endividi. Yonn nan bagay pou moun ki pa abitye Ayiti, an nou pran yon egzanp Ayiti, pa vre? Anpil blan dèfwa, si lè yo desann Ayiti, yo montre nou, yo ale Site Solèy. Yo ale yon pakèt kote ki lèd, y ap montre de Ayiti. Kwè m si w vle, yo p ap janm ale pou al montre w Jakmèl, Labadi, Dekamewoun. Epi sa k pase nan zòn sa yo, DJ Lou, èske w konnen se blan nèg yo vann yo? Èske w konn sa? Non, Dekamewoun sa mèt on nèg ki sot Mawòk. Ok then, Labadi by owned by who? American people. Ok then, sa vle di, se nèg yo k ap vann peyi a, k ap fè w pa gen valè devan blan, devan nenpòt lòt nasyon, paske nèg yo pa ba tèt yo valè, nenpòt sa k te ka fè Ayiti fè kòb la, nèg yo jis lage l. Enben se nan fason sa yo di fanm. Paske kounye a lè y ap moutre w Labadi, brother. M pa konn, gon dokimantè yo t ap pale de yon bot ki ta prale Meksik, li pase Jomeka, li pase Labadi. Lè 7 News ap bay li, se yon zanmi m ki te voye link lan ban m, l ap di ke yon zanmi ki pa menm ayisyen. Yon moun ki pa menm ayisyen, ke lè 7 News ap pale de bot la kote l pase, li di Jamaica and stuff, Mexique and stuff, and Labadi. Li pa di Labadi and Haiti. Paske Labadi twò bèl pou yo mete non Ayiti a devan l. So fò Ayisyen konprann sa k ap fèt la menn. Se yon bagay kòmsi l ap pran tan pou l chanje. Fò ta gon nèg ki gen grenn nan dada l, je l pa nan bonda l pou l chanje. Paske fò w konnen ke E gon mizik Wyclef m ap tande jodi a, gon pakèt bagay ki mal nan peyi nou. Lè w wè Ameriken ap try l ap ede w li, men menm lè w nan travay, blan ap pran pòz li renmen w se pa vre. L ap itilize konesans ou. Li wè w gon bagay ke w ap fè ke l renmen, li itilize l, epi lè w pa kapab ankò, you get out. M pa konn si w gade movie sa ki rele Get Out. That's what they do, man. Y ap itilize w, lè yo fin itilize w la, you get out. I don't need your help. You black, you Haitian, you come from a shit country. Period. Natirèlman sa, moral story an se paske nou menm les Haïtiens nou pa kanpe pou tèt pa nou pou nou an mete tèt ansanm pou n ka fè sa n gen pou n fè a. Paske poukisa misye pa itilize lòt nasyon imigran yo? Kwake misye frape tout, but li pa janm. Li frape tout, but li, Ayiti al toujou, tou, e kòmsi, ou wè, m pa konn si w wè tweet la l voye a. Li di l pa di anyen mal de Ayiti, sèl sa l ka di ke se yon peyi ki vrèman pòv, ki gen yon pakèt pwoblèm and stuff like that. Sa di misye p ap janm pale de Ayiti pou l pale byen de Ayiti. Men pa bliye, nèg la soti nan yon klas ki pa rekonèt povrete. Paske nou menm les Haïtiens sa n fè, nou boykote moun nou konnen, pa vre? Moun nou pa konnen, nou welcome yo, apre sa, yo fè n mòde pous nou, pa vre? An menm tan, les Haïtiens, bon, tann m ba w pi lojik ki pi mal la. M ka konprann, wè dosye bay an fanmi Clinton nan, m pa foure bouch mwen nan li, oke? Paske m pa konn bilan an, m pa gouvènman ayisyen, m pa konn kòman lajan pase. Se yon bagay m pa foure bouch mwen. An menm tan w ap jije gouvènman an, fanmi Clinton ki vòlè lajan w. Men ti don pase. Konbyen moun ki ta mouri an Ayiti si se pa t gras avèk fanmi sa, sa yo fè pou yo? Ede yo anpil. Moun yo tèlman ap di moun yo vòlè kòb yo pandan se tan yo pa gade ki byen ke fanmi sa fè pou yo tou. Pa bliye, gen yon, sitou dan la Karayib, gen yon gren HIV ki egziste, kiyès ki provide li pou la Karayib? The Clinton Foundations. Ki provide HIV grant pou tout moun ki gen sida nan Karayib lan ka pran swen pèsonèl. San w pa bezwen dè milyon dola pou sela. Konbyen moun ou t ap pèdi pa lane si pa t gen sa? Bon, Ayisyen k ap di Clinton manje a, yo pa vrèman gon fak non. Èske lajan vo mye ke lavi? Of course not. Ok. Bon, an reyalite n ap di w show sa e pa show pa n n ap fè l, n ap fè, se pa politik li ye, se yon show konpa li ye. Men sa si tèlman frape n pa bò isi, nou oblije fon ti pase sou sa. E an menm tou, show a ap toujou la jiska 9 è e n ap toujou vle pale de sijè a jiska 9 è, jiska show a fini. E si w vle patisipe, ou ka rele nan 954 918 81 50. Ou di mwen si w ka rejwenn nan 509 869 39 84. Mèsi, Tidou, ann ale. Pwopoz. Si epi fò m di moun yo k ap viv Etazini an. Fò m di moun yo sa, se pa bon nou pi bon pase moun yo ki Ayiti a. Nou te ka Ayiti jodi an tou. Sa vle di se pa, nou menm, lavi chak moun fèt on jan. Sa vle di, m pa konn si nou konn wè nou achte yon liv, nou kòmanse li premye paj liv la, liv la gen yon afè de 1000 paj oubyen kèlke 100 paj konsa, 200 paj. Lè w li premye liv paj la, sa vle di liv la deja ekri. Sa vle di lavi nou tout kòm Ayisyen deja ekri deja. Nou tout ki isi an jodi a, sa kase tou pa nou. Nou gon jou pou n mouri, moun ki Ayiti yo tou, yo gen pou yo vin isi a. Si w isi an, si w gen yon ti bagay nan men w, ou ka ede yon moun Ayiti voye l. Fò m di moun yo ke pou w konnen ke lavi Ayiti an di, fò w vizite anba a. Lè w voye 20 dola Ayiti, si w panse l pral fè yon semèn, nan erè sa ye. Lè w vizite anba a, w ap rèl ou menm ou desann Ayiti, 20 dola pa ka ba w yon jou pou w manje. Lavi a trè di anba a, men nou pa yon shit country. Paske nou menm se moun ki konprann nou ka travay. Se gen k pa gen travay. Si yo te fè travay pou nou Ayiti, nou t ap travay. Sa vle di nou vin isi, lè n vini, gen Ayisyen k ap fè 3, 4 djòb ki p ap dòmi. Sa vle di ou menm k ap travay isi, ki Etazini jodi an, pa panse se bon nou pi bon pase moun ki anba yo. Paske 20 tan de sela nou te anba tou. Sa vle di si w isi kounye a, ou gen mwayen, moun nan pa bezwen fanmi w pou ede l. Ou ka ede yon zanmi. Men ou menm si w konnen se ede w ap ede, it don't matter man. W ap ede. Du moment ke w ede, w ap bless. Bagay la ap pi bon pou w. Kwè m si w vle. Pa panse lè w retire 20 dola nan pòch ou fè yon moun kado, se kòmsi se yon gwo bagay sa ye man. Ou ka, ou konn releve konsa ou te gen yon 20 dola nan pòch ou li pèdi. So imajine w ke w te fè yon zanmi w kado l, lè w voye yon 20 dola Ayiti li fè yon pakèt bagay man. So fò w al desann Ayiti, nou desann Ayiti DJ Lou deja al fè biznis, ou wè kòman nou gen 50 dola nan men nou, li pa ka fè nou yon jou piti. Ann pale serye. Ann fini emisyon an, ann fini emisyon an, e fini emisyon an avèk yon mizik ke Jamaican an te show nou some love, so n ap fini l avèk yon mizik.